M gon misyon pou ou wi. Pale cho, pale cho. Se yon jenòm ki rele MK. M renmen l ap fè tenten. So m gon dizon ansanm avè l, li blo m. Konn kòman m ye mwen menm, depi m gon dizon yon moun ou blo l, m ap fè w peye sa chè. So, kòman w ka jere sa? Konbyen kòb pou m ba w pou w jere sa pou mwen? Ou konn deja. Just di m kote n ap jwenn misye sèlman. Pa gen pwoblèm. Ou gen foto l? Wi. Ebyen, n ap elimine l plat wi. Non. M pa bezwen elimine l. Non, etenn etenn souf wi. Non. Kidnape l pote l ban mwen. M bezwen l nan de pla men m. Ok. Nou pral met prensip sou li. N ap vin apèl ou sèlman di m lè ou prè, nou tou prè la non men. Ok. Konn kòman n ap fè sa? Men nou pa konn tiye bagay sa yo, sèlman chita fè pèpè sèlman, sèl sa l pwòp nan kay la. Gade ba yo plen pousyè. Men dlo a bèlmè m cheri. Mèsi pitit gason m, mèsi. Ok, men kòman n ap fè sa. M ap gen randevou ansanm avè l, ok? Dèke li fin deplase l ale, m ap fè nou siy. Epi, foure yon sachè nwa nan tèt sa, pote l ban mwen. M bezwen l nan de pla men. Alèz. Pa gen cho non la. N ap tann apèl ou. Nou prè kounye a la nou menm. Pa gen pwoblèm. M ap voye tout enfòmasyon pou nou. Pa gen cho non. Dakò. Anben ale non. Dakò. Ou pa ka bay do konsa non. Si l te vin yon moun. Kote Milova? Bon, ou konnen, fanm sa pa janm chita nan kay. Li pran lari a pou li. E li k ap touye Mèsidye, Milova sa k ap touye Mèsidye. Ah, ou mèt di sa fò bèlmè. Eh, gad de koze. Gade tan timoun. Kote l pran tanperaman sa l genyen an? Twò vye sèk. Pwoblèm. An palan de sa, konpa, ou pa janm pran nouvèl manman w? Bon, m ap fè demach la wi. Men, gon moun ki di m konsa ke se kidnape yo kidnape manman m. Cheri, sa genyen? M pa gen anyen non, m pa gen anyen non, m pa konn kilè dlo ap twò glase. Men ou potko manje, ou potko pran anyen? Maten, m te pran kafe maten an. Ooh, zanmi, èt fò m ta gen yon bagay pou m siye wi. Bon, m a siye l aprè, an n fin pale. Wi. Bon, mwen wè tout bon moun li te ye wi. Bon, wi, tout moun wè sa, tout moun wè sa. Mèsidye toujou, pa gen yon jou Mèsidye ap pale avèk mwen pou l pa pale m de manman mwen. Te bon moun ki te sansib. Men ki moun sa k ap tcheke k ap tcheke pou ou a? Bon, s on moun, m pa rekonèt li vrèman non. Men, e wè m, yon sèl fwa m te jis wè l, si m pa raple m, men m pa rekonèt li vrèman. Ou pa rekonèt li? Non. Bon, li konn manman w, li di l ap tcheke l pou ou a? Wi, paske te gon moman m t ap chèche manman m, m te gon foto nan men m. Oh, ou gen foto li? Wi, li te wè foto a nan men m, epi li te jis di m, li ka ede m jere sa. Men se pa moun m rekonèt. Men ou konnen bagay sa domine m anpil. Menm papa m. Paske manman w te yon bon moun, bon moun, bon moun, li te bon moun. Men menm pou m mete w alèz, depi lè manman m pa la, m pa janm manje alèz non. Oh, konpa, ou pa janm manje, e bon manje sa m toujou ba ou, sa pa yo. Bon, ou konprann nan ki sans m di l la, paske yo toujou di manman an se yon pyès enpòtan. M konprann, m konprann. M toujou panse avè l. Kòmsi tout sa, menm si m jwenn yon bagay nan men yon lòt moun, M pa janm satisfè de li vrèman men se pa manman m nan m te toujou plis satisfè de li. Kèt mesye! Bon, kiyès ki dwe lage dèyè m pou touye m la? A bon! Jwèt la kòmanse rèd nan men m la wi. Wè si m te konn moun sa, mwen avè l t ap de zòm pèdi. Gade, m t ap manje l a yon grenn sèl. Fò m fè yon jan pou m bay pwofèt la kòb la pou l ban m kiyès ki peye pou touye m nan. Epi w wè moun sa, gade, lè m kenbe m ap tòtòt li. Li poko konn a kiyès l annafè non. Mwen menm Island. M ap manje l a yon grenn sèl. Tèt chaje, tèt chaje. Kòman w santi w kounye a? Ou santi w alèz? M pa gen pwoblèm non, m anfòm, m anfòm. M anfòm. E ou pale avè Didi? Wi, m pale avè l, mwen pale avè li. Tout yè swa m ta pale avè l. Wi, bon, e se li menm k ap ede m. Bon, m pa ka di ede m, se li menm k ap voye kòb pou m ka bay moun nan pou l ede m jwenn manman m. Oh, ok. Wi, manman w te yon bon moun, bon moun, bon moun, pitit mwen. Se tout moun ki di sa. Paske nan zòn kote l rete pitit mwen gade, si l t al poze kandida, li t ap bon. Ok. Paske tèlman moun yo fanatik li yo ye nan zòn nan, depi yo pale, yo pale de madan Mèsidye, madan Mèsidye. Tèt chaje, tèt chaje. Men moun sa ki kidnape manman m nan, li fè m mal anpil. E jou m ta konnen moun sa ki fè sa, l ap jwenn avè m. L ap jwenn avè m. Enben bèlmè m, m ap fè yon deplase wi. Ah ok, men pa gen pwoblèm non pitit gason. Wi m ap fè yon deplase, apre sa m ap vin, m al chèche yon bagay pou m siye sa yo. Non men pa gen pwoblèm non. Men dakò cheri, konpòte w byen. Ok, wi pa gen pwoblèm. Wi, dakò. Ok. Se tout espwa m se te sou Jina wi. Li ale li pran li benyen m yon bagay dlo wi. Vizaj mwen gentan sèch menm tèlman m mache m pa gen kote pou m fè non. Kèt sa m pral fè la. Kèt banm eseye rele Love pou m wè sa l ta fè m. Fanm sa menm mizè m fè l pase. M nan kapital la m pa janm di l kote m ye non. Ou kwè fanm sa pral resevwa m? Banm eseye rele l, banm eseye rele l. Ki moun sa k ap? Oh. Alo? Alo Love, kòman w ye? Mwen la wi, se kiyès? Se MK. Ban m di w, ou konnen m te nan yon otèl kidonk. Mwayen ekonomik mwen sanse fini, yo mete m deyò nan otèl lan. M twouve m nan lari kounye a. M pa konnen si m te ka vin fè detwa jou lakay ou an. Sa w di m la? Si m ka ba w fè detwa jou lakay mwen, m pa konprann ou. Ban m di w byen, èske w sonje lè w te vin Pòtoprens, ou te di m ou nan otèl la? M pa t janm konn kote w te ye non. Ou te chita la w ap enjoy, ou enjoy, kou lajan w fini, kounye a w bezwen kote pou w rete? Gade monchè, fè respè w tande. M twouve w byen pèmèt ou. Pa fè m bagay konsa ankò. Ban m ou konn sa k pase? Sèl sa m ap di w, bliye nimewo telefòn mwen. Kisa? Alo, ou pa ka di sa, kòman m bliye nimewo telefòn ou an? Bon e ou m genyen kounya se ou pou m rele cheri. Le jou ou rele m ankò, mwen m avè w n ap dezòm pèdi, ok? Alo? Alo? Kèt man. Kèt, sa m pral fè la? Kiyès ki di kote bagay sa? E kidnape yo kidnape mwen. Gade yon tenten nan kisa m ye la. Mwen al kote Slann wi. Enhen. Gade. Gade. Bagay yo konplike, bagay yo konplike. Gade konpa. Kòman l fè konn bagay sa? Kòman l fè pran lari? Gade yon zen. Fò m tcheke Islann wi. Fò m tcheke Islann. Paske m sonje se avèk sèlman Islann mwen te pale. M pa kwè manzè ta fè m yon bagay konsa. Non m pa kwè yon bagay konsa. Merd. Epi konpa. Epi konpa di konsa li ta jwenn moun nan, li p ap nan griyen dan avè m. Mezanmi. Bagay la make 100 wi la. M pa rete kwè se Islann ki ta met sekrè m deyò. Li t ap jwenn avèk mwen. Gade, jan l t ap vle la, m t ap wè l konsa ansanm avèk li. Deja m eksplike Islann tout bagay deja. Pou l t al rele konpa pou l bay konpa sekrè sa m ba li an. Ou kwè l ta fè sa vre? An Islande, ou pral fè konpa jwenn manman l? Hein? Islande genlè panse kou sa ka pase. Bon m pral montre l yon bagay. Avan konpa jwenn manman l, se dènye fwa l ap wè solèy. Gad kòman fi a fè m sezi. Ki mirak ou a di m w ap vini? M pa t bezwen di w m ap vini non pitit. Ah bon, si m pa t la? Kite m pale non fi. Ou wè m vin la se yon news m vin ba w pitit. Ou pa menm bo m menm? Ah, m fin bliye sa wi. Machwè, mwen ede m to. M wè sa manman, ban m news non. Sa gen la? M jwenn MK cheri. Kisa? E pa nèg w ap di m ou reve an? Ou wè nèg sa m di w m depanse tout lajan m, ou konnen istwa a, m depanse lajan m pou m jwenn nèg sa, sou wè jan m jwenn li byen fasil wi. Sa w di m la? Apa m te fin pale avè w la wi? Oubyen yon lòt? Ki lòt Johnny menm? Apa w te fin pale avè m nan? Eh, ou p ap di m s on pwofèt. Pwofèt. M te di w poze w. Ou ka tout bagay men w pa ka yon pwofèt Christie, bay kò yo. Ooh, se sa manman. Bon, Ou pa di m anyen non. Ou jwenn li kote? M panse w t ap vin la avè l. M anvi wè, m anvi wè. Bagay yo pa fèt rapid konsa. Li di m li desann nan otèl. Li di w desann nan otèl? Oh! Ana, ki erè w fè la pitit? Ou nan pil kay w ap viv poukont ou, ou jwenn yon nèg ou fè pou lajan w depanse nan nèg sa e pa vre. Ou kite l al viv nan otèl, ou wè tout lajan sa yo l ap bay nan otèl la, ou t ap jwenn yo. Sa w fè konsa? Se vre wi. Ou lajan monchè. Li desann nan otèl la pou kite l desann nan otèl. Te dwe tou met men sou li la cheri. Ou potko t ap reve l vre sou kou ye. Mwen menm si tèt ou cho men defwa ou konn ou konn bay bon konsèy wi bon m bòn ide wi. Ou konnen m sa m ap fè lè m rive lakay pita m ap rele l. Wi bon m pral depanse kòb nan otèl menm pitit. Sa bagay konsa non Christie. Tout kòb sa ou pa menm konn konbyen jou l ap fè nan otèl la. Si sa se trouve nèg la ti kòl bon nèg la gen nan men l epi Ou konnen tou, ou konnen tou m te fèk, e pa sa ankò Christie, ou konnen m te fèk rankontre ansanm avè l, m pa ta ka pran moun nan m al mete l lakay. Chat te pran lang ou, se di sa. Christie m tèlman kontan wè nèg sa pitit, ou a mande m kont Christie. Ou pa bezwen esplike m Ana, si w ka reve yon nèg e w pa menm rekonèt li. Kite kantik lan pran priyè. Entèlijan w ap ban m kou Si mwen ba ou fòk ou ka ban m tou. Ban m ma ba ou Yeah bagay yo se Ban m ma ba ou Si pou mwen ba ou fòk ou ka ban mwen Ban m ma ba ou Oh Bagay yo se Ban m ma ba ou Si pou mwen ba ou fòk ou ka ban mwen Bagay yo se Ban m ma ba ou Ban m ma ba ou Ban m ma ba ou yeah Ban m ma ba ou Ban m ma ba ou Ban m ma ba ou. Yo! Kijan w ye la my man? Yo bro, men kyè baz, men kyè man. Poko janm ka jwenn Daniel toujou non freo. Ah monchè, misye rete l kite lakay mwen konsa menn, ou konnen dayèt misye te gentan di tout moun lakay li e lakay mwen li ye menn, kounya la m rete m pa wè misye. Ou konn kijan sitiyasyon isit ye deja. Ah monchè, wi janm di w la e pa menm jan avèk Ayiti menm kote isit la yo met aksan sou tout bagay wi m oblije jwenn misye, m gentan pase nan plizyè kay la wi. Ah monchè, m di w ki kote m ye deja baz. M pale avè w deja m di w ki kote m ye e jiskaprezan m pase m poko janm Kibò? Talè, talè. Bò legliz ou, bò legliz pi devan, premye antre a depi m pa t m ap jwenn misye. Ebyen ok pa gen pwoblèm my man. On fwa m pral fè sa. Mèsi anpil freo pase tèt mwen cho la ok. Sa l ye? M gen yon lòt news ankò. Kisa l ye la? Ou vin pou tiye m jodi a? Wi, sa m vin pou m tiye w. Tande Christie, konbyen tan m gen depi m byen ansanm avè w? Nou gen depi lè n piti Ana poukisa? M pa janm sere w anyen non pa vre? Humm pa k je sache non. Ou konn tout sa k ap pase anndan vant mwen pa vre? Oh Ana ou pa ka di tou, petèt tou. Ou konn tout bagay Christie, tout sa m gen ou konnen l. Ok, admettons. Ou pa gen anyen w ap kache m. Ana vini dwat anpil. Ou pa gen anyen w ap kache m? Ou pa gen anyen pou w di m menm Christie? Kòman sa se pa gen anyen pou m di? Ou pa gen anyen w anvi di m, ou pè, ou pa vle di m, ou panse m pral reyaji mal. Oh e dyab ou ye pitit w ap manje m dayè dyab pa manje dyab. Kisa non Ana m pa gen anyen m ap kache w. Ou konn lè m gon news m ba ou l. Si m gon bagay ki fèk tonbe m di w li. Sa l ye la? Sa w ap di konsa? Ou konn pwoblèm m gen ansanm avè w, ou rizèz. Oh! Papi ap manke m dega lakay mwen an la. Ana m serye. Ou rizèz vre wi. Se ke m pa konprann sa w ap di an. Kòm ou pa konnen m pral di w. M aprann ou se lesbyèn. Kisa? Ou pa etone? Kòman pou m pa etone a? Kote w jwenn yon bagay konsa? Kote w jwenn de jargon sa yo dayè? W aprann ke m. Ana, semblerait-il, ou dòmi, ou mal dòmi, m pa konn si kou w deranje l aji sou sèvo w, ou vin ban m sa la. Donk m pa konn sa w ap di a, oke? Ou wè si w pa t sa vre Christie, Ou pa t ap kraze kò w la konsa. Ana talè, pandan se tan w ap pale a la, m tande w aprann, w aprann, w aprann. Ou ka di m kiyès ki di w bagay sa a? Sa t ap enpòtan anpil pou m ta rive sou moun sa, pou m konnen kòman l fè konnen m osi byen, jis pou l ba w biyografi m byen konsa. Epi ou konn pwoblèm mwen avè w, ou rizèz twòp. W ap diskite toujou Christie. E pa jodi a m konnen m te ansanm avè w non. Oh mon Dieu, Ana! Ou kontwole w voyons. Ou nève m Christie. Wè, ou konn sa k pase? Wè jodi a amitye nou an kraze. Amitye nou an rete la Christie. Ou tande sa m di w la? Lè w nan lari fè kòmsi w pa konnen. Ana, ok, waw! Ou ka ban m pase? M pa konprann. Waw! Ana silvouplè, m pa tèlman santi m byen, ou ka ale? Ouf! Ay! Oh! Shit, mesye! Kèt mesye, m antrave. Shit, shit, shit! E pa ni de, ni twa moun ki pou fè m kou sa, se ti grimas la, sa k gen fanm ki gen Islande lan. Se sèl li ke m te rive sou li. Sa gen dènye dimansyon men kèt mesye, misye nève m paske si l te elimine grimas sa, m pa t ap nan sa m ye a la. Wè, li gate amitye m a tifi a. Shit! Dènye dimansyon sa monchè oo e konnya l pral jwenn avè m. Islande lan menm ap rive sou li kanmenm dizan ventan. Kèt mesye! Si peyi m pa t lwen, si peyi m pa t lwen, si peyi m pa t lwen, mwen ta tounen nan peyi mwen. Si peyi m pa t lwen, si peyi m pa t lwen, si peyi m pa t lwen, mwen ta tounen nan peyi mwen. Si peyi m pa t lwen, si peyi m pa t lwen, si peyi m pa t lwen, mwen ta tounen nan peyi mwen. Si peyi m pa t lwen, si peyi m pa t lwen. Oh, m ap deranje w nan travay ou la, freo, kijan w ye la? Anfòm wi, sa k ap fèt frè? Mezanmi, w ap fè yon gwo travay la, freo. Ah, monchè, si peyi m pa t lwen, m t ap tounen lakay mwen wi. Ou wè nèj sa yo k la? Demen se fò m retire tout, fò m bay la blanch. Tout la yo m ap gad la wi. Tout la nèt, fò m pente tout. Ah. Paske politisyen nou yo, yo p ap travay pou pèp. Lè yo monte se afè pa yo y ap regle. Nou menm nou pa t ap janm vin nan peyi sa la. Se pa paske peyi sa pi bon ke nou non. Chè, sitiyasyon pa bon vre non baz. Mwen menm tou si peyi m te bon m t ap tounen baz. Men ban m di w, yon eksplikasyon m ap mande w silvouplè, w kapab ede m fanmi? Bon, m pa gen pwoblèm depi m kapab m ap ede w frè m, se Ayisyen ak Ayisyen nou soti menm kote. Monchè, yon patnè m m ap chache menn, misye t ap dòmi lakay la menn. Ok. Toudenkou m rive lakay la m rete m pa wè misye, m pa konn kote misye pase menm. E fò m jwenn misye. M rele yon patnè m, misye di m konsa, anfas legliz la depi m parèt, m ap jwenn misye. Men m rive la kòm m wè w la menn, Ayisyen pou Ayisyen menn, m tande w ap chante bout kreyòl la, m di a m delivre, misye pral ede m. Èske w kapab ede m frè m? Ou konn kote misye ye? Ayisyen misye ye, m wè yon nèg k ap dòmi nan koulwa la depi avanyè wi. Ayisyen misye ye mesye. La? Men wi, nan koulwa la. Fò w parèt la pou w wè. Paske petèt ou ka wè l la. Fò w parèt la. M al gade m non. Si peyi m pa t lwen, si peyi m pa t lwen. Oh men mèsi anpil wi freo. Mèsi anpil. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Oh! Papa Bondye, papa Bondye, papa Bondye, oh, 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 oh. Gade vye kabann mwen, sou kisa m pral dòmi la? Gade vye kabann mwen, sou kisa m pral dòmi la, papa Bondye? Woy, woy, woy. Mezanmi! Mezanmi, gade, gade pinèz. M te gen yon matla sou vye kabann sa, pinèz manje l. Men kounye a m vin pran yon bagay fè. M mete la. Mesye gade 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 pinèz yo. Apa pinèz. Apa apa pinèz gen si a meton nan bouch yo. Gade yo koupe fè kabann nan mesye. Gade yo koupe fè kabann nan. Se nenpòt konbyen serye pou m mete la pou m ba tou antre mesye. Se gade fè kabann nan mesye. Gade gade pinèz yo gen si a meton nan. Mesye gade la se se volye mesye. Gade teknoloji avanse mesye. Pou menm pinèz. Gentan ap fè atis kounya pinèz gentan mete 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 sè meto nan bouch yo gade sa yo koupel wè gade gade sak paka manje fè yo yo fè koka sou vye kabann nan gade wè gad mak gad mak bondye ooh. Daniel, sa w fè m la freo? Pa depi m vin lakay la menm depi 3 jou freo map chache w m paka jwenn ou menm m pa janm wè w non. Lè m mande madanm pou ou madanm mwen di m oh ah e konsa l wè tou e rete l rete l ou pa wè w. Sak pase baz kisa w fè menm? Banm di w endividi. Ou ko pale a madanm ou vre non? Oh oh bon m di w m pale avè l li di m konsa rete l rete l pa wè w li pa konn kote w fè ye mwen map chache w tout kote. Sak pase di m kisa kisa k pase ki fè w kite kay la? Pa konprann ou pa menm dim anyen ou pa metem okouran e rete m rete mwen m pa wè w menm madanm wap fè tèt cho tou wi. Monchè Kòm ou mande pou m eksplike w, pou m kòmanse, m panse sòti m lakay ou la, se yon byen li ye, ni pou mwen, ni pou ou tou. Yon byen? Ki jan yon byen? Ebyen, ou te chwazi fè m kredi sa jis pou w te mete m lakay ou. Epi ou te di m konsa ke kay pou mwen, ou te mete m alèz san kache, ni devan w ni dèyè w, m ap toujou di ou te mete m alèz. Se sa. Ou pa t janm ban m move jan lakay ou, lakay ou te pou mwen, m te fè sa m vle. Men m ap sonje ou te di m konsa ke pou m voye je sou madanm ou pou ou, pou m di w kisa l fè, sa l pa fè, tou sa. Wè, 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 wè. Men m te arive ap ba w manti, men. Paske m. Manti Daniel, nan ki jan sa? Wi, m t ap di w ke madanm ou se bon moun, madanm ou nan telefòn li pa ale, madanm ou, waw, madanm ou se yon pi bon fanm ki te ka egziste menm. Wi, e bilan sa w te ban m wi. Yo, men se pa t vre menm. Men. Ki jan se pa t vre a? Ki jan, ki jan? Yo, se paske m pa t vle l mete m deyò, paske l ap ban m gwo presyon menn, l ap di m konsa ke si m pa kouche avè l, chak jou madanm ou menn, yo, lè l vini menn, li vle pou m kouche avè l, chak lè w sòti menn, depi l sòti menn, li vle pou m kouche avè l menn, m pa t vle menn, l ap ban m gwo presyon, li di m si l mete m deyò la menm, menm ou pa ka fè m antre nan kay la, paske ou. E sou lòd pou mache men. L ap ban m gwo gwo presyon, m te oblije ap reziste, m pa t vle fè sa. Men chak lè l vini pou l fè l, bon, m ap sonje yon lòt jou travay ou te bliye telefòn ou, lè sa m te dèyè kabann nan men. Kisa? Wi men, m te dèyè kabann nan, men ou te pran telefòn nan, ou te prese ou t ap al fè de nwi, epi ou te E pa jou m ta fè de nwi an, m sonje bagay sa, lè Bon m sonje jou sa m ta pèt m tap di m wè kilòt li atè m wè. Se sa, tout lè w panse se a lòt gason li ye, l ap fè apèl videyo, lè w ap di sa, m konn tout bagay sa yo men yo se mwen li ban m presyon jis fè m antre anndan chanm ansanm avè l jis pou m kouche l men m p ap ba w manti, m avwe w sa men m pa ta rive kouche l, m ta rive reziste ak tout presyon l t ap ban mwen yo, m pa t kouche l, m te jis, m te deside kite kay la men konsa. Paske ou te fè m twòp kredi, twòp konfyans jis pou mwen, mwen menm ki pral kouche madanm ou. Yo, m te chwazi, m te chwazi sòti nan kay la pito. Mye vo m vin viv vi m t ap, m t ap viv lontan an, dòmi nan lari, pasi pala, konsa m panse yon jou. Shit, Daniel epi, m pa t lakay la, m pa t lakay la, m mande pou ou li di m konsa li rete li rete li pa wè w, li menm di m l ap fè tèt cho l ap chache w tou wi Daniel. L ap toujou di w sa paske li pa vle ba w verite a. Men mwen menm, m jis ba w verite a, mieux vaut sa fwase w. Daniel, e zanmi nou ye, ou te mande m de twa jou, m ba ou men whatever jan sa pase freo. Ou ka rele m, ou pale avè m, ou mete m alèz, m ap chache w Daniel, m pa janm ka gen kontwòl ou, kounye a kibò w ye la? Yo, m pa t ka di w sa konsa men pandan m nan kay la. Si m te di w sa, m te sipoze, m sipoze tou kite kay la. Men kounye a la se la m ye men. M gon patnè m la ki ban m de twa jou pou m dòmi sou galri a la. Sou galri a, m pa t nan fenèt la m jwenn ou atè ankò Daniel. M dòmi la epi m pa konnen aprè demen m ka yon lòt kote. M panse kanmenm n ap kwaze yon jou kanmenm men. Paske vi a e konsa l ye. Sa vle di si aprè de twa jou m vin la Daniel, m pa bezwen met espwa sou ou, konsa m ka wè w, konsa m ka pa wè w. Wi ou ka pa wè m men m panse n ap kwaze kanmenm paske depi m jwenn yon kote kòmsi mwen fin stab epi m panse m ap rele w jis pou m kwaze m panse e konsa menm. Men janm di w la bro, bagay yo, bagay yo pa fasil menm ou mèt mefye madanm ou. Gade, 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 gade. Gen la, gen la, gen la, gen la. M resevwa l, frè m, m resevwa l. Pa grimas sa m rayi avè w la e menm. Eh, a gen la. Yo MK e menm, sa w ap fè m la. MK, MK. Kòman MK, MK? Yo men nèg gen pwoblèm menn, gen pwoblèm wi menn. Kiyès ki MK, MK, MK? Kòman MK, ou gentan bliye m menn? Ban m eple non an pou m ka wè si m sonje l. MK, P, I, T, S. Bay fim w ap jwe la menn. V, W, MK. Kerwill menn. Kerwill, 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 Kerwill. Retire kepi a pou w ka wè menn. Non monchè, m pa konnen m pa konnen w non men, konnen, pou jan m tande w te ye, rele w nan telefòn m pa jwenn ou. Bon, m pa wè ki MK non. Ou di Kerwill? Mwen men se, depi m eple non, m ap konnen. Depi m eple non, m ap konnen. Kerwil. Kerwil ou eple se Kerwil. Kerwil. Kerwil, Kerwil menm. Ban m eple l pou mwen, se Kerwil. Yo men, e pwoblèm m di w m genyen men. Pwoblèm m genyen men. Hein? Yo men, ban m di w, ban m eksplike w pwoblèm. Ou fè liv, ou ka fè matematik wi. Ki bagay matematik sa menm? Hein? E lakay ou m vini menm pou m jere m wi menm. Sa w vin fè la? Yo, ou son ti malere. Non, m konnen mwen se byen pase w t ap byen pase wi. Ou konprann sa m di w la? Ey, kilè sa m chita la, m wè yon avyon anlè, m panse se avyon wi l ye. Sa trip menm. Yo men, pwoblèm m di w m genyen. Ki pwoblèm? Ou pa ka gen pwoblèm non. Wi. Yo men, jan m di w la baz, mefye w avèk madanm ou men. Paske m pap ba w manti men, m pat vle ke ou panse ou te rann mwen yon sèvis epi aprè l vin mennen chagren men. M te jis vle ba w verite a men. Aprè pou pat tande l nan bouch moun epi pou di kèt gad Daniel ou mete l lakay ou gade sa l fè w men. Yo pran l jan l ye a baz, e lavi men. Yo men. Madanm mwen, ou di ki fè sa Daniel? Yo, jan w tande a men. M pa ka bay manti sou madanm mwen men. E ou mèt mande l. E m pa t ap janm kite kay la si pa t kòb ki te fè m pwopozisyon sa yo. M konn sitiyasyon Daniel baz. M ap travay di men m konn m ap fè de nwit men. Imajine w nan sekirite men m ap fè de nwit. Nenpòt vagabon te ka ban m yon grenn bal epi tou madanm mwen pandan m nan de nwit madanm mwen yon lòt nèg. M konprann, m konprann men. Yo. Yo, tout sa m fè pou li baz. Tout sa m fè pou li men m nan travay la map prese pou m rantre lakay mwen tèlman m nan kochon Oh Daniel Yo, pran kouraj men, pran kouraj men, yo, e sa fè m pat vle di w sa tout suit. M panse ke Moral mwen pa bon menm yo. M panse w ap pran kouraj men. Yo, bon m ale baz. Yo, on love nan kwaze nou. Yo, vye konsa. Bon m ale baz, m ap ale. Antouka mèsi anpil, mèsi anpil baz. Yo, ale freo. M espere w freo. Pa gen danje. Shit! Sa fè m pat vle di misye sa kounya a wi. Men m oblije, m pa ka kite nèg la san m pa di l sa pou m pa di l kijan madanm li ye. Ou konprann? Paske jan madanm li pran nan menm si jan l t ap fòse m pou m fè, pou m antre nan relasyon ansanm avè l la, kanmenm m te, mwen menm m te deside pa t fè l, men l pral pran yon lòt moun kanmenm. L ap chèche yon moun kanmenm jis pou l twonpe misye. M jis avwe l laverite menm. M jis ba l verite. Baz konn di. Eh pa manyen m. Nou pa manyen m non. M ka rele m pou w la m tou vin kase kay la la wi. Ok tande. Ok. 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 Ou konn Jina? Wi m konn Jina wi. Ti fanm ki t ap fè w byen pase a. Monchè, ti fanm nan rive nan yon pwen baz ap pede fè yon pakèt vye jalouzi bèt, yon pakèt vye jalouzi stipid man. Wi, jalouzman e tout kote sa ye, tout kote. Li pran rad mwen, li mete m deyò. Kounya baz se nan lari m ye. M gon patnè m ki rele konpè Gòzò. Kounya la m bay misye kenbe rad mwen yo pou mwen. Paske m ta al mande misye ladesant, kounya la misye menm se lakay matant li, li pa ka ebèje m. Kidonk, kòm se patnè m ou ye depi lontan, m vin la menm pou wè si w te ka ban m fè yon de twa jou lakay ou an. Woy, non, m pa kapab, nou pa kapab, nou pa kapab, frè m. M pa kapab, monchè. Lè n isit la la, san sekirite nou dòmi la, ou konn sa k an sekirite a? Dakò. Ou wè kouzen m lan, li gen pou l dòmi dezèdtan. Mwen menm m pa ka dòmi dezèdtan paske m lèd. Ou konnen depi w lèd, ou dòmi dezèdtan, ou ka tou transfòme, ou ka tounen yon bèt, m ka pouse ke, m ka pouse kòn. Men se zafè mwen, m lè m ap dòmi, m jis dòmi inèdtan sèlman. Sa vle di e pa relèv, sa dòmi, sa leve, sa dòmi, sa leve, m pa kapab. M ta renmen kapab vre men m pa kapab. Ok, ban m di w yon bagay, m pa gen pwoblèm, m ap pran latè a, m ap pran latè. Nou pa manyen m non. Apa misye ap manyen m, nou pa manyen m, m ap fè aksyon sou ou wi frè m. Apa misye, kòman ou fè mal tande konsa? Mwen m di w pa manyen m, ou lè w ap manyen m, w ap manyen m. M di w pa manyen m, m ap fè aksyon, baz, baz. Baz! M ap pran latè a. Woy! Ki bò w ap pran? M ap pran latè a. Woy! A seramik bèl sa. Bèl seramik sa. Ou ka gade, ou ka gade don nan seramik la. M pa kapab. Ou pito mande m bagay la sou kabann nan. Ou pito te di m kouche sou kabann nan pa seramik man. Bèl seramik, bèl sa. Dakò. Pa, m di w pa manyen m deja wi. M ap fè aksyon sou ou wi. Ban m di w yon bagay. Monchè, ou konnen ti kòb m te gen an, kòb la sanse fini. Ok. Kidonk, èske w pa ka jere m yon ti bras man? Kisa? Èske w ka jere m yon ti bras man? Bras? Wi. Bras, bras. Bon m pap vann fil, w ap mande m bras. E ou wè m ap moute kap? E si w te m t ap moute kap, ou te ka mande m yon ti bras. M t ap bras, bras, m pa, m gen lontan m pa moute kap frè m. Kòb wi m di w menm. Kòb? Wi. Non, pa pè di sa monchè, pito di sa yon lòt lè. E pa sou Desalin moun bay moun kòb konsa, frè m. Pa bay sa. Non, men e do vre. Men, bay. Tout al byen pase. Ou bay manje tou. Manje, manje. Avèk diri chè sa. M ap ba w tou, w ap jwenn frè m. Dakò, wi, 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 ou mèt ale frè m. Ou mèt ale frè m. Ok ti boul la. Ok gran nèg. Gran nèg pa erè. Oh, mesye gade sa m ye. Lòt la vini l ap mande madanm li ap vin mande m èd. M pa ONG tande. M pa ONG. M pa sendika. Tayson, m pa konprann ou menm. Hein? Yo blood nou pa vin fè lèd la non blood. Pa vin fè lèd la non man. Kòman pa vin fè lèd la? Apa w di moun nan konn pou ou. Epi w pa janm di m anyen, m wè w kanpe, m sou a la gachèt. Mwen m pa konprann anyen la non man. Yo di w yon bagay man. Pa manzè lòt bò li ye man. Ou wè depi m te gentan mete w sou kou sa man. Ou pral byen pase man. Kèlkeswa 10 000, 20 000 yo voye pou manzè man. E tou lage l nan men m wi blood. Pa vin fè lèd sa non papa. Ok, ou di 10 000, 20 000. Konbyen w ap ban mwen? Oh oh. M ap ba w 20 man. Oh! A men fè kou pou kò monchè. Oh, w ap ban m 20 dola man. Vini, vini, vini monchè. Oh. Ah. On blofè w ye man. Pa blofè non man. Bon fake non man. A men ok, sa k fè m chanje ras wi papa. Pa fatige w monchè man. M ap jere w blòdè. M ap jere w kon m ka jere w. Si m pa t ap jere w, m pa t ap janm mete w sou kou tande man. Wi men ou konnen m pa pran nan bal frè m. E prensip met sou moun frè. M konn sa papa. A men ok man. Yo apre sa, apre de jodi a papa, lè w ap pale a yon moun, w ap negosye bagay tiye yon moun, ou pa dwe ba l do w. Ou konprann? Pou sa m gen w la? Ou poko vre pou mwen. E vre, chak moun sove tèt yo tande frè. Papa m ye men. Papa e nan bouda w. Bon men ok papa, m ale, wa rele m frè m. Ok man, m ap rele w blood. Ya. Kaka mesye. Li pa pran nan bal. 20 dola m ap ba misye. Li pa vle pran l. Epi m lè sa m si misye pa pran nan bal. Pa janm nan frekan avèk whatever nèg li ye. E wè l wè m li pa konnen. Kote w tande yon vwa sa vin la a? Sa la ka fè m pa manyen yon goud, menm nan bòlèt m ka pa gen. Depi w tande yon vwa vin la, depi w tande yo sot nan kisa sa yo, nan makrèl yo, se mwen menm yo vin tyeke. Sa w tande m ka pa manyen yon goud. Ou wè l te met mak pye l la, l te met mak pye l la. Yon vwa. MK, Espedisyon m chato. Espri razè m chato. Espedisyon a midi. Espedisyon a dezè. Espedisyon baka. O non de Jezi MK, m chato. Lè w sot nan makrèl ou nan ti krik ti krak ou, vin lakay mwen la vin mande m. Bondye, si m pa ta ba w gout tou, m p ap ba w manti, m t ap tèlman lage flo nan mouda w, w t ap sezi, w t ap panse on rapè m ye, tèlman m t ap lage flo nan mouda w. MK, m chache w tande. Ey, al di moun ki voye w la w pa jwenn mwen tande. Vòlè. Amen alelouya ooh alelouya amen Ha venez à moi vous tous qui êtes fatigués et chargés, je vous donnerai du repos. Lapè Bondye avèw mon frè. Amen pastè. Èske ou anfòm mon frè? An plèn fòm. Ou sipoze ou gen Bondye nan laviw deja, ou gen Jezi nan laviw? Humm jan map swiv la ou sanble moun ki gen pwoblèm. Monchè se pa Bondye ki voye w se papa. Han ou pa bezwen enkyete w Bondye ka rezoud tout pwoblèm. Monchè mwen gen pwoblèm. Banm pwoblèm ou. Wè jodi a fèm 3 semèn 2 jou 44 minit 23 segond depi jem pa tonbe nwa 7 baz. Sa vle di. Espwa m sou ou. Voye m pran yon jenjanbe la frè. Ou tèlman wè se Bondye t voye m. Se Jezi nan syèl la k refere m ou. Ale, met jenou atè. M pral priye pou ou. Epi, pou Bondye nan syèl la, pou Jezi voye m. E pa pwoblèm lafwa m di w m gen non baz. M grangou. Oh. Se sa m di w wi. E fransè m pale w oubyen ou pa konprann kreyòl? Se sa m di w. Bondye ka fè tout bagay. M pral priye pou ou pou l voye yon kòbo. Yon kòbo sou wout ou. Oh, sa vle di kòbo a pral plen vant mwen? Oh, gade. Men nèg yo ranse. Oh. Ouf. Sa misye di a lojik wi. Eske lapriyè a ka plen vant li vre? Non. Men nou menm pastè, nou gen sa pou defo. Lè n gon sèvitè anndan legliz nou ki vin lakay nou, oubyen n al lakay sèvitè sa a, nou wè l pa t vin legliz, nou di l, sèvitè, sa k fè w pa t vin legliz? Epi sèvitè a di w, paske m pa gen chemiz, m pa gen pantalon, m pa gen soulye. Nou pa ta dwe di sèvitè a met jenou l atè pou n priye pou li, pou lòt moun ba li. E fè aksyon an, ba li l. Ba li l. Hum. Men, nou menm pastè fò n chanje wi. Fò n chanje. Se nou k pou fè aksyon. Lapriyè a, li bon, se vre. Lafwa a, li bon, se de. Men aksyon an, li lojik. Se nou menm ki pou fè l. Se pa Bondye nan syèl la k ap desann vin fè l. E nou menm ki bèje a, mouton an legliz la, se nou ki pou pran swen yo. Sa misye di a se verite. Nou menm pastè, pran sa kòm egzanp. Lapè Bondye avè nou. An pasan, kijan w santi w? Kòman w twouve lari a? Bèl espas, mwen santi mwen byen. M ap di w mèsi, mèsi pou jan w pran ka m. Franchman, m rive nan yon pozisyon m santi mwen wont ou. Ou fè twòp pou mwen. Pa gen pwoblèm cheri. Men m pwomèt ou m ap toujou la pou ou, nenpòt sitiyasyon. Dakò. Mwen menm tou cheri. Tande non, èske w pa santi m deranje w piga w kriye ke m ansent? Non cheri ou pa deranje m, okontrè se mennaj patnè m ou ye. Ouf! Ah, sispann! Ok, dezole. Sispann avèk mennaj patnè w. Pale de nou, pale de nou de. Pale m de nou pito. Dezole cheri, m pap di sa ankò, ok? Ok, please. Dakò. Mwen aprann ke ou ansent pou mwen, pitit sa a m pa bezwen l, degaje w pou jete l. Bon, talè, kisa m wè la? Se pa lòt moun pou ki ekri lèt sa se MK. Franchman se MK. Bon, kòman MK fè konnen ke m ansent? Kiyès ki dwe di l sa? Aprè tout sa MK fin fè m, kounya la pou l ap mande m pou m jete pitit lan? Ki dwa MK pou l ap mande m yon bagay konsa? Ki dwa l? E sa k pou te rive m vre? Nan lavi lè w ap fè byen, byen an vin tounen mal, tounen mal nan kò w. Sèl moun ki toujou la pou mwen nan moman an, se Milova. Bagay sa bon pou m rakonte l. M p ap mete dlo nan zye m pou li ankò non. Sensèman, m p ap mete dlo nan zye m pou li ankò. Sa bon pou m rakonte Milova. Banm di w. Talè menm, poukisa se avèk valiz sa w vini menm? Ah, sa vle di MK pou gwosè? Sa valiz ou gen lakay ou a la, li pou m te pote pou ou? Ah, monchè. Yo di m ap fè spò? Èske w wè m ap bon a bagay sa? Ah, w ap bon, monchè. Nenpòt jan yo bon, monchè. Ah, monchè, ou te ka vin yon lòt bagay, menn. Vin avèk yon. Yon valiz, men gwosè, men lajè valiz la. Bagay. Pa wè m bon la? Ah, tyè pou bon de pase bon. Ou trè bon. Bagay yo konplike, papa. Konplike ankò? Sa k pase la? Avanse, avanse, avanse. Monchè, ou pa konnen menn, m rive kot Jina avan yè, papa. Jina, m tèlman bay Jina pawòl menn, m montre l pa A plis B menn, jan m renmen fi a menn. Kòm rekonpans se yon bagay dlo l voye nan figi m wi menn. Sa w di m la? Gad de ridikil, gad de ridikil, li voye bagay dlo sou ou. Wi menn. Enben, depi w wè yon fanm ka voye bagay dlo sou ou, se di w l di w konsa, li lave relasyon an, li voye w nan vava ankò. Si w wè sa, MK, genlè te fè yon bagay ki rèd wi, MK. Monchè, bon konn tout bagay deja. Non men, si fanm nan ka aji konsa, se ke gon bagay ki te mal pase. Monchè, ou konnen, ou menm se lakay matant ou ye. Ou pa ka fè anyen. Non, sa m pa ka, mèt la gen voulwa, m pa ka pouvwa. Monchè, mwen vi lari a pa bon mwen. E mwen pou di w jan m ap vire la, men li pa bon mwen non. Kidonk baz, sa m ap fè se sèl ou menm la ki ka ban m yon konsèy ki di pou di m sa pou m fè menn, pase fò mwen ak Jina fòk nou tounen. Monchè MK bagay yo pa si konplike ke sa. Ou prale lakay Jina, ou pral di l tout verite, ou pral di se Milova ki te pran youn nan pati nan kò w tèl ke ki pran tèt ou, epi ki fè ke ou te pale konsa. Men se pa fòt ou. Konsa pou ale pou di l. L ap tande w. Monchè, ou panse se yon bon ide menm? Monchè, monchè, sa depase bon ide. Ou pral kote l, ou pral di l konsa se Milova ki te pran tèt ou, ou konprann, ki fè ke w t ap di tout bagay sa yo, se pa t ou menm vre. Monchè, m pral eseye menm. M swete sa w di m nan mache. Monchè, l ap mache. Ou mèt ale, m pa kache di w l ap mache. L ap tèlman mache, l ap vole menm. Monchè, mèsi anpil. Pa gen pwoblèm. Tann mwen la. Pa gen pwoblèm. M konnen se. M pral lakay li a epi m ap di w sa. Pa gen pwoblèm frè m. Ret tann mwen. Ah monchè. Pou tann dat m ap tann yon moto la pou m al kot Milova m poko janm ka jwenn yon moto. zòn lakay mwen la. Talè Jina, se yon pwen ou pran menm pou pa tande m? Ou menm se yon pwen ou pran chak jou vire tounen pou ap vin anmède m la pou fè m soufri, pou fè dlo ap koule nan zye m vire tounen. Ebyen ban m di w ti bagay cheri, m santi m geri. Ou ka konprann sa? Ok cheri, m konprann tout sa w ap di yo. Men jounen jodi a, m vin la, m vle eklèsi tout bagay. Paske gen bagay ou pa konnen cheri. Ou wè si w wè m ap pede fè chen nan pye w, se pa paske m pa ka jwenn lòt fanm cheri. M se m jis ke m vle fè vi m avè w. E w m renmen. Ban m di w ti bagay. Kisa w vin eklèsi a la menm? Hein? M konn tout sa w fè. W ap mache koze ansanm avèk fanm, pa vre? Epi tou, te kwè m wè w voye yon mesaj pou mwen la. Sa w vin fè la? Ou vin, ou vin, kisa? M pa konprann. Cheri twòp fi mwen. Ki jwèt w ap jwe ansanm avèk mwen la? Ban m di w, non m p ap tande w, m p ap tande w. Gade m de la tèt o pye. Gade yon fanm tankou m. Gade yon fanm tankou m. Gade pou wè si w panse w ka vin jwe nan may mwen MK. Ban m di w bagay cheri. Gen bagay ou pa konnen. Ou wè si w wè m vin la, se jis ke m vle eklèsi tout bagay. Jan ke m te di w la. Ou sonje ke m te fè w pwomès ke m p ap janm fè w soufri, pa vre? Ou sonje m te menm di w ou pa gen dwa jwenn nimewo zanmi w sou telefòn ou. Ok. Lè w wè m te avè w lan cheri, ou wè telefòn nan t ap sone a, premye fwa ou wè nou te nan diskisyon, lè w te sot dèyè kòb lan, Se Kendy ki tap rele m ok. Misye te jis tap pale yon bagay avè m ki pat trè enpòtan ok. M jis pase sou sa. Men dezyèm fwa lè m al lakay ou an cheri ou wè m tap eseye pale avè w m te di w m tap ba w wè apèl la. Se jis ke se Milova ki tap pede rele m. Depi lè m kite lakay li an li pa wè ni de ni twa se mwen l renmen. L ap pede mande m renmen, m jis pa vle renmen avè l paske m wè m deja m deja avè w m pa wè mwen menm ki pral pran zanmi w cheri. Se. Ban m di w, ban m, talè, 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 talè. Ban m di w ti bagay, pa vin pran pòz je sèch ou la non. Ou konnen pawòl la pran lari kounye a ou pran devan pa vre? Ki pawòl ki pran lari? Milova di m tout bagay wi. Li di m se ou menm ki wè l nan lari k ap koze ansanm avèk li. Cheri, ou panse. Sa vle di ke menm zanmi m ou pa respekte MK. Ou rive twò lwen. Cheri, e pa vre, ou konnen. Ou rive twò lwen MK. Ban m di w cheri, ou konnen e pa vre, m pa t ap janm al koze avèk Milova. Se li k ap pede fè chen nan pye m. Kòman ou pa t ap janm fè l la? Epi tou de afè zanmi w ap pale m ki rele w la, epi w te al jis nan yon kwen w te al pale, epi zanmi w ki te rele w. Ou pa eseye konprann, se paske w t ap pede fè bri cheri ki fè m t al nan kwen, e pa pou anyen ankò. Cheri ban m di w ti bagay, ou wè sèl sa m ka di w, ou pa konn ti mizik ki di w cheri mwen geri an, ebyen m santi m geri, m pa nan kriye tout lasent jounen pou ou ankò, oh MK, MK, m pa nan bagay sa ankò. Pa gen pwoblèm, kòm ou di se Milova ki di m t ap koze avè l, m pa gen pwoblèm, gen m fè w wè prèv ke se Milova. Ki prèv w ap pale m la? M ap pote prèv ba w. Ki prèv w ap pale m la? M ap pote prèv ba w, ou mèt poze w. MK ou menm pou ki poze w tande, epi tou tanpri pa met pye w devan baryè lakay mwen an la ankò, ok? Pa gen pwoblèm, m ap pote prèv pou ou. Monchè dènye dimansyon se janm di w la menm. Ah ou pran twòp tan wi m pa konprann non. Ah monchè e pa fòt mwen konn bagay yo. Bon pou kote ou pa ka pa pran ti bagay mwen. Monchè men sak pase menm. Ou raple w m tap di w konpa mete Rosie deyò? Wi ou te di m sa. Enben ok. Konpa pa vle pran timoun. Ou konn tout bagay sa yo? Wi wi sa m te m te m konn sa yo m konn sa yo. Aktyèlman la Rosie se lakay mwen li ye la. Oh gwo koze monchè. Bon m la men felisitasyon. Wi wi. Mwen m konn sa. Papa w te men w a bò dlo. Monchè kite kite m kite m esplike w. Ok. Nou sòti n al nan n al nan yon bar renovasyon otèl ou konn. Ok wi wi bon m tande pale de li men m poko konnen. Monchè bèl kote menn bèl espas menn se mwen k ta pou di w. Ou pa bezwen di m. Lè m gen kòb m ap mennen w pou w ka wè l menm. Oh mèsi davans monchè. Wè mwen poutèt sa m kontan zanmi w. Ou konn sa k dwòl nan istwa a menn. Lè m rive anndan avèk Rosie. Yo, Rosie tonbe manyen men. Oh, sa w fè? Ou pa, ou pa, ou pa kat sou tab, ou tou fè tou lè choz. Ou konnen m la pou ou. Kite m pale w men. Sa w gon prese pase m. E pa mwen k ap esplike w yon bagay? Ban mwen, ban mwen. Ban mwen. Rosie di m konsa, trankil, èske ou pa, ou pa twouve mwen anmède w anpil bagay sa yo? M di non, ou pa anmède m, okontrè se mennaj patnè m ou ye. Bon, mwen tou rache pawòl la nan bouch mwen. Ay, mwen menm ou gate san m la tou monchè. Gen bagay ou pa bezwen di fi a, sa ou pa bezwen di sa yo. Ou gate konvèsasyon an. Ki bagay mennaj? Mete sa de kote. Ou ben ou konn mennaj ou deja. Ou pa bezwen repete li ankò. Ah monchè. Men kisa l di m? Li di m, poukisa ou pa pale de nou de? Olye w ap pale de misye. Ah wè, wè. Pandansetan li di sa baz, m pap ba w manti, m gon presantiman manzè renmen m menn. Ou pa tou renmen avè l? Kyèt mesye. M pa konn sa pou m fè avèk fanm sa non menn. Men Milova je chèch menn. M pa ka konprann fanm sa non. Kounya pou l jwenn mwayen pou l di Jina se mwen ki wè l nan lari m ap koze avè l. Kwaze m ta kwaze l sou wout mwen. Mwen k konn sa m t ap fè. Jina bagay la p ap fini konsa non mwen avè w match la fèk kòmanse. Pa gen pwoblèm. Monchè, ou konnen, Madan patnè m li ye men. Se yon bagay m pa konte fè men. M jis konsidere sa kòm yon sèvis. Men bon, men gen de chans, gen de okazyon Bondye voye sou wout ou. Sa e benediksyon yo ye. Sa e benediksyon yo ye. Ou pa kite yo pase. Bondye pa bay chans de fwa. E si w wè l ba w yon dezyèm fwa, li p ap ba w yon twazyèm fwa. M fè w konn sa tande gason. Sa w di a e sa ye men m pa konte fè yon bagay konsa men. Konsyans mwen p ap pèmèt mwen fè l. Konsyans, konsyans. Si m ka pase konplo avè w, m fè w al lakay konpa pou al di pou pran timoun nan men. Ou wè se yon bagay, men mwen menm, m pa an mezi m fè men. Wi, men sa m te fè l pou ou an zanmitay, an zanmi de konfyans e danfans tou. Sa vle di depi tou piti nou zanmi. Sa vle di m fè sa pou ou, m just pase e levanjil la de kote, m al regle sa pou ou. Konprann? E ou pa janm di m sa k pase. Ok, m pa t ko di w vre. Nou pa t ko rive nan pwen sa. Ban m ba w sa k te pase. Just m pale ansanm avèk konpa. Epi m fè l konnen se revele Bondye revele m pou m vin di l pran bebe a. E l sezi lè m ap pale de bebe. Li pa t konn si m konnen l te gen pitit. Ha, sitou nan vant. Li etone. Epi apre sa li pa t vle tande m. Li fache sou mwen, move sou mwen. Pa mwen menm, mwen konnen m pran, m antre opsyon an nan mwen. Epi m fè l konnen ke fò l okipe bebe a. E si l pa okipe bebe a, li p ap bon pou li, Bondye ap pete fyèl li. Men alafen, lè m fin pale avè l, li te toujou, m wè figi a te toujou fè ti move. Men, m si e sèten m pa konnen si l antre nan konsyans li dèyè do m. Men m pale pou l antre nan konsyans li. Ou konprann? Epi m pale e nòmal, m bay ide a nòmal, jan w te di m nan, m esplike l konsa. E m met ti vigil ladan pou l ka konprann. Enpòtan, enpòtan. Men ou konn sa w fè, pèsiste. Toujou al kot misye, bay misye pawòl pou misye ka pran timoun nan. Ok wi, e sitou misye ban m aksè pou m re-antre nan kay la ankò. Aha, bon, pase sè l te fè despektan avè m, ou te konn bagay sa yo. Alèz, alèz, m konn bagay sa yo. Epi l ban m aksè pou m antre nan kay la. Epi kounye a m gen aksè a antre nan kay la. M ka menm, pandan m ap antre nan kay la, m tou ap chante. Kòmsi se priye m vin priye. Konprann? Epi pou m ka retounen sou dosye bebe avè l. Epi pou tout bagay nòmal. M ap jere tout bagay nèt. Non, pa gen pwoblèm. Ou konnen m la pou ou. E sitou ou la pou mwen. Pa gen, men sèlman, sèlman m di w, fi depi w wè fi a ba w chans sa, pa kite l ale. Ou pa wè sa k pase menm? M pa wè sa k pase, di m sa k pase, kòman w vin tou dezole? Depi w wè m vin tou dezole a menm, se ke movèz nouvèl menm. Sa di bagay la pa mache. Ki bò bagay la te mache menm? M rive kot fanm nan menm. Fanm nan voye m anlè l pa trap m ankò wi menm. Kareman manzè di m konsa wi, o Milova. M di l Milova ap mande m renmen bagay sa yo m pa vle. Li di m konsa Milova vin lakay li, Milova di l konsa, wi se mwen ki wè l nan lari. M ap kanpe l, m ap kotize l, m di m pa bezwen manzè vre se l. Èske w te kanpe Milova nan lari pou t al pale avè l? Ki bò sa menm? M te janm kanpe Milova yon jou nan lari? Ala ti fanm rizèz se Milova! Ala gen pawòl sa! Hey! Enben MK, plan A pa mache. Alfabè a gen 26 lèt, n ap pase lòt plan yo. N ap pase a plan B. Kounye a, sa pou fè ou pa di Milova renmen w? Wi, Milova m renmen m. Enben, voye yon randevou a Milova. Pandansetan w ap te konvèsasyon an, se sèl laprèv. Monchè m di m ap pot prèv la men m potko kon m pa t gen okenn ide nan tèt mwen. Ah monchè, ou pral kwaze ak yon bèl bòzò monchè, ou pa ka pa gen ide. Monchè. Konnen m se yon òm ideyal. Monchè sa w di a se yon bòn ide. Se e wè pou mwen avèk Milova aprè pou m tepe l. Wè a se fasil, w ap annik rele Milova di l gon randevou santimantal epi w tepe konvèsasyon an. Monchè, li toujou ap rele m, m pa janm pran apèl li, m p ap rele l, m ap tann li rele m pito. Evidaman.